M panse se yon ti bebe 8 an. Ou di m se yon majè? Wi, li di m. Aprè antèman, l merite kèk. Ki laj li? 31 lane. 31 an? Men l gon ti vwa. Ki kite moun ap fè l fè tenten? Li gon ti vwa. E aprè antèman, e m bezwen yon manm nan fanmi an fèmen l yon kote pou ba l kèk bon kout frèt. Manmi an la. Paske ou pa ka granm a 31 an pou tyoul moun. Sa moun di w di pou w ap di. Ou pa ka rès moun bonè konsa. 31 an w al lekòl ou sivilize. Yon moun ap di yon bagay ou konnen ki pap bon pou pèsonalite w, pou fanmi an. Poukisa w fè l? Li boulvèse nou yè swa e li boulvèse anpil nan zanmi Bobby yo tribò babò nan lemond. Yon timoun. Bonsoir Mwen salye nou e mwen espere ke nou tout anfòm gras a Dye Mwen se Toussaint Gabriel Ketchina pitit fi enspektè Bolivar Betty ki soti nan nevyèm pwomosyon pnh lan an 1995 jiska dènye soupir li jou ki te mèkredi 6 avril 2022 a 7 è PM. Mwen fè voice sa pou m solisite èd chak moun ki gen posibilite e bòn fwa paske mwen nan difikilte pou m fè antèman manmi m. Kadav li deja gate ak bay movèz odè. Anplis, m pa gen kote pou m abite avèk ti frè mwen, ni grann mwen. Kay lan bout, m pa gen mwayen pou m peye, m p ap travay, se manmi m ki te an chaj de tout fanmi an. Donk, sa t ap fè m byen anpil si nou ta konte, kontre mete men ban mwen, bay piti pa chich. Mèsi davans paske n ap ede m antere manmi. Si gen moun k ap viv aletranje ki vle ede m, men nimewo telefòn mwen pou nou jwenn mwen. Se 33 68 60 43 si nou vle fè yon transfè pa Western oubyen pa cam ou MoneyGram. 33 68 60 43, m ap repete l ankò, 33 68 60 43, ou di mwens si nou vle fè l pa MonCash, se 44 54 13 04. Si nou vle fè l pa MonCash, se 44 54 13 04. M ap repete l ankò, 44 54 13 04. Mwen espere ke nou gen pitye pou mwen e ke nou genyen m an konsiderasyon. Mèsi e ke Bondye beni nou. Orevwa. Ti pitit, mesaj ou a rive nan zòrèy mwen, l rive nan zòrèy zanmi m yo. Ki laj m ka ba ou? Pwobableman 7, 8 an. Nou p ap deal avèk yon timoun nan zafè kòb, men mesaj ou a konvenk nou. Yon enspektris nan lapolis nasyonal Dayiti mouri, kadav li ap gate. Sa montre m ke se pa t yon enspektris ki te nan konfyolo ak gang. Se pa t yon enspektris ki t ap fè chèf bandi kouche l. Se t yon enspektris, si se nan lwe ay kay li ye, kote l pa kite gwo kont an bank, de timoun yo, an bazaj, ap mande ede l antere manman l, sa montre m m gentan fè konviksyon m se pa t yon enspektris malonèt. E gen anpil moun ki pa menm nan grad enspektè nan lapolis la, ki gen dè e dè vila, Vivi Michel, Belleville, dans les hauteurs, etc. E enspektris sa a mouri, fanmi l pa gen mwayen pou fè fineray la. Mwen menm avèk zanmi m yo, nou pran angajman ti pitit pou nou fè antèman manman w. Nou mande on moun pwòch fanmi enspektris la ki majè rejwenn nou. Men se pa semèn sa a, lè n va retounen ankò isiba. Jwèt pou nou, mesye. E nou pa konnen si se aprè voice sa, direktè jeneral lapolis la li deside rankontre ak fanmi an nan yon rankont yo te genyen ak fanmi an, yo menm yo pran angajman finalman pou yo akonpanye fanmi enspektris la. Men ti pitit sa nou sot koute la se Toussaint Gabriel Ketina, donk li prezante ekskiz bay enstitisyon swit a voice sa ki difize sou rezo sosyo selon Vantbèf Info ki di ke e repete pawòl ti dam nan di ke li te endwi an erè pa Victoria Velo, yon dam ki te fè l pase pou menm pwomosyon ak manman l ki te ensite l. fè nòt vokal sa, donk pou mande èd. Nou vle kwè efektivman genyen de pwoblèm pa rapò a tretman ki te bay aprè lanmò polisyè la, e se petèt sa ki eksplike lapolis kouri rankontre avèk fanmi an e yo pran angajman finalman pou akonpanye yo nan fineray la. E ki angajman? Guerrier pierre? Li enpòtan pou nou te raple sa. Kèlkeswa sa yon moun di de voice lan, si pat gen voice lan, mwen pa tap konnen. Si pat gen voice ti pitit lan, zanmi m yo, tribò babò dan lemonn pa tap konnen gon enspektris nan lapolis nasyonal kap gate akòz antèman l pa ka chante, fanmi l pa gen mwayen. Ke lapolis nasyonal ap pran angajman, byen ke angajman yo se te bay pise krab, paske m toujou tande y ap pran angajman, lè w tande 15 mil dola yo bay moun yo etsetera. Nou menm nan les amis de Bobby, n ap akonpaye l pou ba l yon bèl fineray nan tout diyite ak respè, epi n ap akonpaye timoun yo nan etid yo. N ap fè sa nou menm. Lapolis mèt fè pa l, men n ap fè sa. Paske voice lan gentan rive sou nou avan desizyon lapolis la. Yo pa t dwe kite l rive sou nou. Depi l rive sou nou an, n ap pran angajman. Bon, se pa grav, kòman di sa, si gen plis moun k ap ede, se pa grav kanmenm. Men sa m ap gade la nan nòt ke Lapolis Nasyonal Dayiti fè sòti atravè sèvis près lan, donk yo di te gen deja yon rankont ki te fèt 7 avril. Se responsab sèvis mediko e sosyo an, komisè Ulcener Bijou, ki te fè l avèk manm fanmi an, donk pou te prepare fineray enspektris Betty ki te mouri 6 avril. Donk yon jou aprè lanmò a, genyen sèvis mediko yo ki rankontre avèk fanmi an, selon nòt kòdinasyon près e relasyon piblik PNH lan. Donk, kouman vokal sa a fè sòti? Èske se paske pa gen swivi ki fèt aprè rankont lan? Èske se pa woule y ap woule yo nan farin? Donk, petèt k ap gen yon eksplikasyon kanmenm. N ap mande yon manm nan fanmi an rejwenn nou rapid vit. E semèn pwochèn, aprè la resurrection, e pou nou planifye yon fineray diy pou enspektris lapolis la. Wi, Lazarre, ou di ou te nan rankont lan egalman, non? Bon, bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou Pierre, Pierre Venel. Mwen pa t nan rankont la paske m te vin rive twò ta, men imedyatman ke nou te vin aprann enfòmasyon an, voice la t ap sikile sou rezo sosyo yo, premye bagay ke nou te fè, m te pale avèk demwazèl la ki se pitit dam nan. M te pale avè l, mwen mande l èske voice sa a, si se vwa l, li di m efektivman se vwa l. M mande l eksplike m kisa k te pase manman an, bon li di m konsa ke se yon maladi, se yon stroke li kwè manman an te fè, te vin al lopital, manman an te vin pa kapab trete, epi tou li vin mouri. M di kisa k pase, ki pwoblèm ki genyen ki fè ke ou oblije ap mande èd, kisa Direksyon Jeneral Lapolis di, kisa yo fè. Li pale avèk mwen pou l di m konsa ke yo te vin nan Direksyon Jeneral Lapolis deja, Direksyon Jeneral Lapolis di se 125 mil goud y ap ba yo pou yo fè antèman, e yo mèt fè l a kredi aprè ke. Kote yo pral jwenn kredi a? Kiyès ki pral ba yo kredi a? Yo ap ba yo l. E pa la swit, m te vin pale avèk plizyè responsab o nivo lapolis la, yo te konfime m efektivman direktè jeneral lapolis la ap genyen pou l rankontre avèk fanmi an. Se sa ki fèt, yo rankontre avèk fanmi an, pitit dam nan, m byen kwè gen yon gran frè dam nan, yo rankontre avèk 4 nan manm fanmi an. E lè nou te koute voice la, li te yon ti jan choke nou anpil. Men nou menm, piske nou se de sendikalis k ap defann enterè polisye de tout grad anndan enstitisyon an, nou te antame de demach. Nou te pale avèk direktè jeneral lapolis la, li te di, monchè Lazarre, efektivman, nou pral rankontre avèk fanmi an. Petèt gen de enfòmasyon lapolis potko gen a tan, men imedyatman ke yo vin genyen yo, yo pral aji kote ke lapolis pran responsablite l avèk tout lòt bagay ki genyen ankò pou yo fè antèman enspektris la. Men poukisa kòb la pa ka rive jwenn moun yo byen avan? Se demach administrativ yo ki fè ke se prete yo oblije al prete. E yo konn nan ki peyi nou ye. Mwen menm, m panse ke lapolis la li gon mòd doperatwa fason ke lè yon polisye mouri, yo fè antèman. Paske fòk ou konnen demach yo. E anpil fwa, se pa yon kòb ki disponib dirèkteman lè yon polisye mouri pou fè antèman, paske lapolis la gen yon mòg ke lè gen yon polisye ki mouri, ki pran responsablite l, ki siyen de kontra ki fè antèman an. Men lè li nan yon lòt mòg, ki se yon mòg prive, kounye a dwe gen yon antant ant fanmi polisye avèk Lapolis Nasyonal Dayiti pou yo konnen ki sa y ap fè. Paske ki sa l ye, Bob? E ou kapab mouri, fanmi w deside retire w nan mòg ke lapolis genyen kontra ansanm avè l la ki pou fè antèman an. Lè sa a pral gen yon antant ant fanmi an avèk e Lapolis Nasyonal Dayiti pou retire w nan mòg sa a, pou retire w nan lòt mòg la. Piske mòg lapolis gen kontra avè l la, li menm li fè antèman an a kredi, li fè antèman an, epi tout demach administratif yo vin fèt pou yo ranbouse l kòb la. M panse ke se yon bagay konsa paske dam nan se Kafou ke m byen kwè li mouri. Ok, m byen kwè se Kafou li mouri. Non, e Laza, Laza, nan entèvansyon ti pitit lan, w ap deja wè ke se fanmi an ki gen kontwòl kadav la. Ti pitit la di kadav la ap gate. Si l te nan yon mòg Lapolis Nasyonal Dayiti pran angajman, asime, kòman ti pitit la t ap fè gen detay sou kadav la k ap gate a? Wi, m byen di w wi, Bob. Li mouri Kafou. Alò, men sa k pase. Lè yon polisye mouri, se pa bal li mouri. Tout moun konnen ke polisye a li mouri, se pa bal. Men lè se yon lòt maladi ke polisye a genyen, se ou menm ki pou fè demach yo a tan. Lè pou, pa egzanp, enspektris sa ki mouri a, se fanmi l ki pou fè demach la, paske lapolis pa vrèman konnen èske li mouri vre. Ok, trè byen. Laza, e ou konn sa n ap di la? E n ap di Direksyon Jeneral Lapolis la, DGLB, kontinye avèk akonpayman pou moun yo. Kòm se kredi nou voye yo al fè, nou menm nan Les Amis de Bobby, nou p ap voye yo al fè kredi, n ap ba yo yon kòb pou yo kòmanse prepare, fè preparasyon yo. Silvouplè, piga yo gade sou sa nou fè an pou yo pa bay timoun yo akonpayman e manman yo, yo te gen pou yo ba yo a. Dakò? N ap fè travay pa nou paske pwomès se dèt. Direksyon Jeneral Lapolis pran tout dispozisyon nèt pou yo fè, pou yo pran. Se nò, bon, m konprann ke gen moun ki vle ede, se yon bèl jès ke nou menm tou nou apresye. Yo kapab toujou ede kanmenm. Hein? Non, m di yo kapab toujou ede si moun vle ede, yo toujou kapab ede. Wi, yon moun kapab toujou ede paske voice la fè le tour du monde e se sa k fè ke m di w, Se pa paske voice la fè le tour du monde la non ki fè ke rankont la fèt yè, se paske rankont la te gen pou l te fèt deja. Mwen menm m te pale avèk demwazèl la, ok, li di m ke se nan direksyon jeneral lapolis ke li ap vini. Sa fè ke nou menm sa on ti jan touche nou dèfwa lè m tande ke gen se konsa ke on polisyè oubyen on polisye li mouri e ba yo ap fèt, ebyen gen direksyon jeneral lapolis sou lidèchip direktè jeneral lapolis la, sèvis mediko, tout lòt antite, pa egzanp DCA, DP, yo pran responsablite pou yo fè antèman an. Souhaitons-le, souhaitons-le. Dakò. Mèsi anpil, Lazarre. Trè byen. Mèsi bokou. E nou jwenn enfòmasyon Guerrier, e Mèt Lazarre di nou, Bob, felisitasyon, se yon polisyè egzanplè, konpetan, ki te gen anpil respè pou tout moun nan komin Kafou. Li te zanmi tout moun. Se yè swa m tande mesaj vokal lan, li sakaje tout anndan m. E mesaj la vini akòz woule m de bò yo t ap fè avèk fanmi an. Sa k fè ti pitit la oblije mete vòys lan deyò. Dakò? Jounen jodi a pa vin pran wont sèvi kòlè. Nou menm nan Lèzami de Bobi, Fon Wòk an patikilye, Apati de demen a kilè m ap kite? Demen avan inè, n ap bay on anvlòp kach pou preparatif yo. Nou se Karayib FM. E koulye a n ap retounen ankò sou lanmò enspektris polis Betty Bolivar e nou te swete pale ak yon lòt manm nan fanmi an aprè voice pitit li an ki pa yon timoun, li gen 31 lane selon lòt enfòmasyon ke nou genyen. Alò nou rejwenn manman polisyè la, Mérès Bolivar ki avèk nou pou pale de sitiyasyon fanmi an aprè nouvèl lanmò sa. Madam Mérès Bolivar, bonjour. Bonjour. E nou kontan genyen w avèk nou maten an, piske gen anpil enfòmasyon ki ap sikile aprè lanmò pitit. M pa tande, pale pi fò. Ou tande m, ou tande m manmi? M tande w men m pa tande, m pa Se sa, men kòman fanmi an ye, kòman nou ye, kòman nou ye aprè nouvèl lanmò Betty a? Pitit fi w enspektris la, kijan nouvèl sa rive sou ou manmi? Betty te malad, Betty, li te fè yon stròf, m te mennen li nan yon mès. Kounye a, m gade m wè yon bra, yon bouch la pwòp, ki gen yon bra. Donk, Konbyen jou l fè malad la? Li te lopital? Difikilte pou nou fè ti pale, se zòn li ye a, kominikasyon an pa fasil. Sa fè lontan l te avèk nou sou liy nan, e an nou al rewè ankò kòman sa posib. An atandan, ban mwen lage yon lòt, an videyo ke PNH lan li menm li mete deyò, deklarasyon demwazèl la, paske li gen, li majè, donk kontrèman a sa w te di talè a, wi, a vwa, tout moun te kapab panse se yon timoun piti. Bon, m eseye lage. M ap jwe l. Di Bolivar, enspektè, e mwen vrèman eskize m pa rapò a voice ke mwen te voye an, paske se yon moun ki te di m kisa pou m repete nan voice. Vrèman vre, mwen pa yon, mwen pa yon, mwen se, mwen majè, men mwen te lese m pote m ale. Li di m voye voice lan, li voye sa pou m di yo, epi aprè sa, li pran li voye l nan gwoup PNH. Gen moun ki vin panse ke mwen gen kòb antèman nan men m, epi se mwen menm k ap fè kòb pa m. Mwen te lese m ale, eskize mwen, mwen swete ke sa p ap repwodui ankò. Mwen vrèman wont de jès ke m te fè an. Mwen te gentan pran randevou avèk komisè lan deja, nou te gentan gen rapò, men mwen menm, mwen te reyaji an timoun, mwen te sipoze rete nan liy randevou mwen te pran yè lan, mwen pa t sipoze al okipe dam nan pou mwen te voye voice lan jiskaske pou l fè pakou peyi an. Mwen vrèman dezole e jodi an se nan direksyon jeneral ke m ye avèk menm komisè lan ki ap fè swivi de randevou nou te gen yè lan. Mwen vrèman eskize m e m pwomèt ke sa p ap repwodui ankò. Mwen pa yon move timoun men m te lese m ale pa dam nan ki te fè m fè l, ki se madam Victoria Velo. Ki moun li ye? Se yon moun ki te nan pwomosyon, menm pwomosyon avèk Betty Bolivar. Li just rele m pou l te ban m èd sa. Li te di m men kisa pou m di, men kisa pou m fè. Se menm yon live tou, li te mete m nan yon live pou m te fè. Mwen pa t vle vizaj mwen parèt paske peyi an pa bon. Mwen te just fè l pa voice. Epi mwen menm mwen panse se just live, li pran voice yo, li voye yo nan tout gwoup. Donk mwen vrèman dezole, pa panse ke se kòb mwen bezwen fè sou do manman m. Mwen pa stil de timoun sa paske mwen al lekòl, mwen sivilize, mwen vrèman eskize m e mwen pwomèt ke sa p ap janm repwodui ankò. Èske ou rekonèt moun nan ou te konn pale avèl byen avan lanmò manman w, ou te rekonèt li? Non, se pandan manman m mouri an li ekri m epi li pale avèk mwen. M pa rekonèt dam nan. Byen avan sa lapolis te gentan fè rankont ansanm avèk ou, pa vre? Ou ka konfime sa pou nou? Wi, li te fè rankont avèk mwen, men mwen menm mwen di sa ke m te lese m ale, epi mwen te fè yon vye jès ki pa an akò avèk lapolis. Jodi a w la pou yon dezyèm rankont? Wi, pou yon dezyèm rankont, e ke mwen, m pa konn ki mo pou mwen bay pou m mande eskiz. Mwen. Voilà. Dakò? Ou al lekòl, ou sivilize, ou merite kèk bon kout frèt. Paske w pa ka gran timoun pou depi kounye a pou se rès moun, sa moun di w di pou di. Se pou w konnen sa l di w, sa l di w di a, ou pou di ou p ap di l, pou w fè l di l li menm. M panse w se yon ti bebe 8 an ou di m se yon majè? Wi, l di m. Aprè antèman, l merite kèk. Ki laj li? 31 lane. 31 an? Men l gon ti vwa. Ki kite moun ap fè l fè tenten? Li gon ti vwa. E aprè antèman an, e m bezwen yon manm nan fanmi an fèmen l yon kote pou ba l kèk bon kout frèt. Manmi an la. Paske ou pa ka ap granm a 31 an pou tyoul moun. Sa moun di w di pou ap di. Ou pa ka rès moun bonè konsa. 31 an w al lekòl ou sivilize. Yon moun ap di yon bagay ou konnen ki pap bon pou pèsonalite w, pou fanmi an. Poukisa w fè l? E depi kounye a pou n drese timoun yo. Paske gen moun nan, toutan se pa sou ou l kopye, l pa kwè pa l la bon non. E y ap fè anpil moun echwe nan lavi. Poukisa? Y ap kopye Pierre Renel, y ap kopye Guerrier, y ap kopye Bob C. Men, ou pa, Bob C ka fè siksè nan yon domèn. Ou menm ou vin kopye l, ou pa fè siksè. Nou tout pa gen menm kesyon. Granmèt la bay chak moun kesyon pa yo. Ou menm w al kopye m, epi kesyon pa w la w pa reponn li. Ou pa ka 31 an pou ap vin demanti sa w te di, se moun ki, ou wè aprè antèman an, M ap ede nou nan antèman. Men antretan, m bezwen yon matant ou, yon tonton ki sevè pou fèmen yon kote, pou ba w 12 kout frèt san rete. Wi, grann nan avèk, pou pran fòm kò. Grann nan avèk nou, wi. Madam, nou rejwenn ou la, e ou ap tande nou, ou kopye n trè byen, madam. Alo? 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 Wi, wi. Kenbe l la non, Guerrier. Ou te patisipe nan rankont lapolis la avèk fanmi an yè? Ou te la? Ok, bon. Alo? Bon, Wi, èske ou te patisipe nan rankont lapolis te gen ak fanmi an yè? Nan direksyon jeneral polis la, ou te la? Mwen, m pa t la. Men m pa konnen ki reyinyon yo te fè. Men Betty, se, m pa konn ki reyinyon yo te fè paske Dasis te vini la, li te pale, ou konnen an pèsonèl la, Betty t ap travay. Li te enspektè, e nan pèsonèl la l t ap travay, nan Omega. E ti pitit la, e pitit li a, e li. Dasis te vini la, li te pale de wi, li te l ap retounen, e m pa ko wè l. Ok. Èske fanmi an vrèman nan difikilte pou fè antèman Betty? Fanmi, wi, fanmi yo, men fanmi mwen mete, paske m gen fanmi mwen k lòt bò, yo mete. Li pa tèlman bagay. Ok. Fò nou ta jwenn, fò nou ta jwenn lapolis la ta ki ta pou ki aji avè nou paske li t al nan enspeksyon jeneral. E pitit li a t al nan enspeksyon jeneral yè, avan yè, yè tou l t ale bon. Li, yo, yo, m pa konnen, li te ret lakay li, li pa t vini la yè. Kounye a e lè l a vini m pa konnen ki repons, ki sa yo te di nan enspeksyon jeneral. Ok, donk yo poko vin jwenn ou, paske gen 2 rankont ki fèt deja. Sa w panse de voice, ti pitit la gon voice li fè la? Se pa ti pitit non, 31 an wi. Genlè se li k konvèti tèt li an ti bebe, paske voice sa se yon voice ti bebe wi. Genlè menm moun ki fè l fè makak la k di l pale tankou yon ti bebe. Sa w panse de voice sa pitit pitit ou a fè kote l t ap mande èd, li di manman ap gate nan mòg, e li t ap mande pou moun ki kapab ede yo. Ou te okouran de mesaj sa a? M pa konnen non, mwen m pa konn anyen non. Donk manman an pa konn anyen. Li pa konn. Enben, ok. M panse. Wi, dakò. Epi w al di voice ankò. Nou te vle. Ou gaye bagay la nèt. Nou te vle. Sa manmi konn nan fè voice. Donk, gen moun ki sou antèman deja. Deja plas antèman deja, se radyo limyè l ap fèt. E se samdi maten, plas antèman. Ok, samdi maten. E nou pral antere l Okay? Wi, nou pral antere l Okay. Ok. Ok, ok.